Pa janm enterese m, m di nou sa deja. Tande, semèn pase, m te bay opinyon m nan tout radyo, televizyon, m pa pè moun mwen menm. Semèn pase m te di nou ke m di blan, sa l ap di m nan pa enterese m. Pwoblèm nou jodi a la, e paske chak ane, n ap fè kanaval, n ap fè de twa kanaval, n ap achte yon pil machin, e nou pa janm met kòb pou n fè eleksyon pa nou. E sa k fè blan pèmèt li di sa l vle. Jodi a li klè pou nou. Eleksyon ap fèt lè gouvènman ayisyen deside pou l fèt a CEP ayisyen an. E mwen menm, pozisyon m mentni le dènye dimanch doktòb 2016 pou eleksyon fèt. Tout kòlèg yo ki nan gwoup majorite a di, yo di blan an, sa k fè nou pa t fè eleksyon 24 janvye yo se paske pèp la te mande verifikasyon. E sa byen etone m jodi a, m wè blan, blan e Kenneth Merten pa gen pasyans. Pandansetan l t ap bwè kòb li avèk gouvènman k pase a pandan 5 an. Olye l te di yo fè eleksyon, li te menm se afè, se afè nasyonalite li te vin defann. Li montre ke l pa gen pasyans. Bon, se byen domaj, li tonbe sou move bò a jodi a. Poukisa nou tout prezan jodi a? Se paske nou pa t vle se yon sèl gwoup moun k ap pale. Nou pa t vle nèg yo pran l pou yo fèmen l anndan epi pou y ap plen tèt li. Nou te vle l konnen gen yon bann nèg ki lib anndan peyi a tou. Verifikasyon, revizyon, epi eleksyon. Pwen boul. Nou pa kè si blan dakò, se nou, nou menm Ayisyen. Bon, blan, blan konnen, l ap toujou montre w li pa, tout bagay nice. Non, non, bon, nou, sa blan panse, se pa sa ki enpòtan pou nou jodi a. Ki entèpretasyon de vizit Merten la? Ki entèpretasyon? Vizit li, ou wè se yon moun ki vin bay presyon. Ou wè, ou santi se yon moun ki vin mete yon presyon. Men se domaj, li byen jwenn jodi a, presyon pa ka, non, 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 jamè. Jamè nou pa gen pou nou pran presyon nan men kenn blan.